E jodi an nou avèk yon sitwayen, moun ki konnen l sitou, moun Fondlen yo, nou avèk Blan. E Blan, kòman w ye? Ou konnen n poze. Jodi a ke nou wè w sou wout la, jodi a madi, ou t al lekòl? Hein? Lekòl la elik pa w? Oh, m wè w kòmanse grandi Blan, tout dènyèman la nou te wè w. Nou te wè w pa t gwosè sa, Blan, sa k pase menm? Nèg ap grandi. Nèg ap grandi, Blan. Blan, kòman w santi w, kòman kò a ye? Pa egzanp, lè solèy la, èske li pa nwizib pou ou pou pran lari an pou al lekòl tankou lè midi yo, èske li pa deranje w? Non, depi w gen chapo, ou gen linèt, just li ka nwizib w wi, men ou ka mete bagay manch long, men gen de lè tou ou gen dwa pa ka mete tou. Ok, li pèmèt sa l ka fè w, li fè kò a pike w, oudimwens ke sa l fè menm? Pèmèt kò a pike w epi apre sa, li gen dwa fè kò w chanje koulè, bagay, epi yon lòt bagay. Men kòman lekòl la ye? Ki klas w ap fè kounya? Kounya la m ap tape la, m nan sizyèm. Sizyèm ane? Wi. Ah, ok. Men, talè. Ebyen Blan, e ki mesaj w ap voye bay moun ki pral gade w yo?